si ke nou konnen tou lè 3 vagabon sa yo. Men se youn ki enterese m. Ok, se misye. Plip plip. Nan pòs ke mwen fè pou m pataje videyo emisyon an sou Facebook, m poze yon kesyon, m si ke anpil nan nou wè li, m di ke ant Alix, Paraison e Plip Plip, kiyès ki pi gwo chèf? Kiyès k ap dirije? Malerezman, se yon triste konsta, se Plip Plip ki pi gwo chèf. Nèg koupe lage yo, yo pran yon ti ekstrè kote mwen poze kesyon sou Paraison epi m di ke ta sanble fòk poul boukannen ta bay misye kèk antrènman. Epi m wè gon nèg ki koupe lage, ki di, èske m ka di sa yon bandi, yon chèf polis? Bon, petèt ou pa konnen. Ou pa rann ou kont ke Paraison ak poul boukannen se pitit ak papa. Se pwason kraze nan bouyon. E se sa w pa rann ou kont, frè. Paske ekoute, Madan Tete te klèman di sa. Li di l men li pa konn li. Men pa gen ankenn kote sou latè pou ke bandi ap dirije konsa, si se pa Leta ki dakò. Nayib Bukele, misye di sa. Misye di, kèlkeswa kote w wè gang oubyen kriminèl ap renye, se paske premye kriminèl la se nan Leta li ye, e n ap di sa chak jou isi a. M tande yon deklarasyon jodi a, epi m reflechi, petèt gon bagay misye di ou menm ou pa wè, paske m wè anpil nèg pataje, ou konprann. Kisa Plip Plip di? Misye pale avèk chofè kamyon k ap fè zòn li an, misye di chofè a, tande, m pral montre n nan ki nivo Ayiti tonbe. Plip Plip fè yon deklarasyon, yon deklarasyon direktè sikilasyon an ta dwe fè. Se yon peyi difisil. Misye fè yon deklarasyon, se yon deklarasyon Parezon ta dwe fè. Se yon deklarasyon moun ki nan sekirite piblik ta dwe fè. Kisa misye di? Misye di, misye konseye ak tout chofè kamyon k ap fè zòn li an pou yo mete prela kouvri sab yo paske sa misye di a vrèman gen sans wi papa. Misye di paske kamyon k pa gen prela ki kouvri sab yo, pa gen plastik sou yo, eben sa lakoz aksidan paske van voye sab yo epi gen moun chofè ki sou moto, sa li bouche, m si ke se chofè moto k al pote misye plent. Se yon peyi difisil. Misye di chofè yo, tout dwe achte prela pou yo kouvri sab la. E si yo pa fè l, l ap sanksyone yo. Lanmò 100 jou. Talè, talè. Se yon peyi difisil. Misye di, pou tout chofè yo achte prela mete sou sab yo, mete sou kamyon sab yo. Paske sa koze aksidan pa rapò ak chofè moto yo ki sou wout la. Pa bliye gen anpil chofè moto nèg yo bezwen yo. Sa di fòk yo pwoteje chofè moto yo. Men, nan menm deklarasyon sa a, gon bagay ki plis atire atansyon m. Robinson, ou poko wont monchè, m pral di w sa k atire atansyon m. Sou paj m ap gade a, m gen enpresyon se menm gang yo, misye koupe videyo a. Sou paj m te wè, paske se yon moun ki tag mwen. Moun nan di TT la, epi m wè videyo a. M pa bezwen fè n tande l. Paske sa w wè m rapòte w la, se sa misye di nan videyo a an rezime. Men, gon bagay misye di nan fen videyo a nèg yo koupe ki plis atire atansyon m. Misye di li menm, se sa l pral kòmanse fè pou kamyon pa l yo. Bon, ki pa nouvèl, men misye konfime sa. Misye konfime m sa. Lanmò 100 jou gen plizyè kamyon k ap fè wout la. Sa vle di, gen anpil chofè Lanmò 100 jou ki nan mitan tout lòt chofè yo. Anpil fwa nou wè gen chofè t viktim wè kòman yo viktim. E sa k fè m toujou di moun Ayiti, lè w yon kote kontwole langaj ou, kontwole sa w ap di. Pa fè nenpòt blag. Pito w pale foutbòl ke w tonbe pale politik oubyen bagay ensekirite. Pa fè kòmantè sa yo. Pa kòmante sou emisyon TT. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa vin kò, lè w wè gen kote w rite, ou kanpe, pa fè deba. E ou TT te di tèl pawòl. Pa kòmante bagay sa. Pa kòmante politik. O, entèl te pi bon, entèl pa bon. Pa fè bagay konsa tande. Pale ti foutbòl pito. Gade ti foutbòl. Hein? Di oh Wilson Isidore avan, ah, misye monte avan e la nan 65 minit, epi nan 82e minit, piw misye fè gòl. Pale sa pito tande, l ap pi bon pou ou. L ap pi bon pou ou. Sa di, wè pati sa, li plis atire atansyon m ke tout sa misye di yo. Sa vle di lanmò 100 jou gen kamyon, e se si, bon, ki pa nouvèl, se yon konfimasyon. Sa di misye gen kamyon sou wout la. Menm jan Vitelòm gen yon pakèt kamyon ki travay, ki toujou ap travay nan konpayi Vòb la. Vitelòm, misye gen kamyon. Misye gen plizyè kamyon k ap fè zòn nan lòt bò a. Vitelòm, si yo pa fè l se kounye a. Menm jan Anèl te gen yon pakèt ti bis sou wout la, menm jan Krisla chaje moto ke anba a, nèg yo chaje bis, kamyonèt. Sa di lè w wè w monte yon machin piblik, kontwole bouch ou, se yon konsèy ke m ba ou. Kontwole bouch ou, ok? Paske atè a pyeje. Ou pa konn kiyès k ap pote w ale. Pa panse wi, a nou tout se chofè n ap bay blag. E atansyon chèf la! Atansyon! Ou pa konn kiyès k atè a k ap veye, k ap tande. Sa di, gen bagay, prefere w pa pale. Ou pa pale ditou. Hein? Fè silans. Bay bouch ou manje tande! Se yon konsèy m ba nou. Bon, si n vle n a pran l. Paske konsèy pa lòd nou granmoun, nou chanje dan, nou nan fè vye rèv, nou travèse lari pou kont nou. Sa di konsèy, konsèy pa lòd. Ou konprann? Se si w vle pran l. Si w pa vle, w mèt kite l. E misye di se, sa w di la Kenel, sa k fòkè a, si leta di, oh, men sa m pral di la, mwen gentan pran wòl la bouch mwen.